di kòmsi, ki dosye m pral vote, mwen kilè li la? M chaje dosye, 7, ok, 7, 6. Ki dosye m pral bay la? Kòmsi dosye Natacha. Tande, tande Natacha. M pral ba w egzanp Natacha. Tande wè m pral ba Natacha. Lè w pran yon fanm sal tankou Natacha. 1, fòm ou pa bon, ou gon fòm blad, ou gon fòm iglou. Kounye a pou Natacha fon kòmsi, pou Natacha fon live san perik. Tande byen, èske kòmsi, èske se moun Facebook ki dejwe Natacha? Kòmsi si Natacha konnen nan eta l ye la, pou Natacha fon live san perik. Kounye a la pou Natacha fon live san perik. Mesye èske pa la fen di mond? Kounye a la pou Natacha, pou Natacha rale yon live lap gouye, fon live san perik, san anyen nan tèt li, san mekòp, san anyen. Mezanmi, map gade Natacha mesye. M poko janm wè fanm lèd konsa non. Sa vle di si Natacha te Ayiti, si Natacha te Ayiti, nenpòt bagay ki pase nan zòn nan, yo tap pran Natacha pou malfektè, pou lougawou zòn nan wi. Yo tap arete Natacha wi. Paske pou Natacha fè yon live nan eta sa, ou degaje w, ou pran chèz wap fè grimas avèl, wap gouye nan chèz, wap fè tout bagay, men mete ti perik ou, ou konnen perik la fè ti mekòp ou, mekòp la ap ede w. Bon, e towo a, towo Florence ki pa, Florence tou, Florence ap dòmi l fè mekòp wi. Florence se grenn fanm kap dòmi l fè mekòp wi. Florence pa yon bèl fanm. Ou wè Florence san mekòp, e makak ou wè wi. Rale Florence san mekòp. M ba Florence defi fon live san mekòp. M bay Florence, m bay Florence defi. M bay Florence defi fon live san mekòp. M bon, m depanse tout kòb mwen la nèt. M bay Florence defi fon live san mekòp. Rale Florence, m ba Florence defi fon live san mekòp. Kòmsi nou wè m poko pale de Queen, ok, bay Queen Konpa, kòmsi nou wè m ap pale de nan dimanch. Nou wè m poko manyen dosye Queen Konpa. Nou wè m poko pale de li, nou wè ki dosye m poko manyen. Sa vle di rale Florence. Fè Florence fon live san mekòp pou wè. Pou wè koze, a vle di Natacha, ou deja lèd deja, ou gon fòm pengwen, ou gon fòm iglou. Ou konn sa m di w, kounya la, ou fon live san mekòp, san perik ou, tèt ou grenn, figi w chaje tou ladann. Si la, kòmsi, m santi m ta kraze kote m ye la m bat li. Ou pa ka lèd deja, ou gon vye fòm, vant ou kouvri devan w, kounya la Natacha fè live san mekòp, kòmsi èske Natacha se moun li byen fè, oubyen si se moun li pa ka fè ankò, ki fè lap fè dezòd sa? Paske si yon moun, kòmsi si w renmen Natacha, fanatik Natacha, ba l yon ide, rele Natacha di Natacha ou pa bon. Ou pa ka fè yon live san perik nan tèt ou, san anyen nan tèt ou Natacha. Men tande byen, mwen pa, m renmen l anpil, m pa gen anyen avè l. Men lè w ap gade Natacha, ki rale fon live, san perik, san anyen. Kòmsi w pa ta di se lougawou wi. Se yon vye Ou pa ta di se yon vye lougawou, kòmsi yo voye sèl, se kòmsi se sèl yo voye sou Natacha wi. Kòmsi se sèl yo rale, yo voye sou Natacha. Kòmsi nou wè, kòmsi nou wè nan foli damou, nan foli renmen. Se renmen k met Natacha nan eta l ye la wi. Kounye la, kounye la, li pran yon vye fatra k rele Manno Farine, yon vye chantè tèt anba, gen foli fè bòz. Manno Farine kòm chantè fatra, sa poko janm fè anyen k bon nan vi l. Manno nan mizik depi sou Lesko. Manno Farine, chantè fatra sa, nou wè k ap ranse avèk Natacha, misye nan mizik depi sou Lesko. Manno Farine nan mizik depi sou Lesko. Li poko janm atis, yo pa janm konnen l. Kounye a li pran Natacha fòm fòm pèpè, vye bal anfle, vye bokit, vye fòm bokit, mete nan figi moun e mache bo, oh nou renmen l. E 5 e kòb Natacha nan men nou. Si n pat konn sa m ba n verite a, kòb Natacha nan men l ap fè tout grimas avèk vye Manno Farine chantè fatra. A laj Manno, a laj Manno, menm lavi a mazouka w poko janm jwe. Manno Farine, nèg ou wè Natacha ap fè grimas avèl la. E peye wi l peye Natacha pou l fè sa. 500 dola Natacha nan men nou. Pou tout grimas ke Natacha, e pa nèg Natacha vre. Vye fatra sa, se Philadelphia l tap viv wi. Madanm ni tèlman kraze sou li, li move Miami wi. Fi a kite l. Fi a tèlman kraze sou li, li move Miami. Li gon vye kò pipi lonn nan menn, m tande l al degaje l Miami, l ap degaje l. Kounye a vye Manno Farine, chantè kanni, pa janm fè yon biznis. Kounye a w pran vye Natacha tèt anba, fòm iglou. Bon kisa Natacha ka fè pou ou? Bon Natacha pa ka fè anyen pou tèt li. Natacha gon fòm pengwen, ou konn sa m di w? Natacha gon fòm pengwen nan li, kounye a pou rale 500 dola, Ban Natacha vin ranse pou. Mwen, bon, mesye, kote bagay sa pral rive? Mwen, m pa gen anyen avè nou. M pa rayi nou. Tande byen sa m ap di a la. Mwen, m pa gen anyen avè nou. Men Natacha, rele sou kò mache. Natacha pa sipoze fè sa l fè nou la. Pou Natacha ap fè yon live. Pou Natacha ap fè yon live san perik, san anyen, san mekòp. Nan figi Natacha, ou ka jwenn nenpòt de twa galon lwil.